Peyi Salvadò deklare ke li pral prepare yon kontenjan militè pou l voye nan peyi Dayiti. Li pale de elikoptè, pilòt, lòt manm de l'armée de l'air nesesè pou fè fas kare avèk bandi nan peyi Dayiti. Li reyitere, Bukele ki reyitere volonte ke l genyen pou li bay bakòp nan peyi Dayiti. Antretan, nou konnen ke gen antrenman k ap fèt jisteman avèk des enstriktè ki soti Kanada pou yon evantyèl fòs nan peyi Dayiti, byen ke popilasyon ayisyèn nan jounen jodi a gen lontan depi l ap tann fòs sa a. Antretan, nou panse ke sa pa sipoze kanpe, n ap pale de tèt ansanm ki gen avèk lapolis la nan plizyè zòn. Nou kwè dabò ke jounen jodi a fòk nou konte sou tèt nou kèlke pa, e tout sa k posib, il faut que nou fè batay sa a jisteman avèk les gangs. Byen ke n ap mande, il faudrait que la police pa antre nan menm lojik show off gang yo ap fè a. E paske mwen t ap gade la, lapolis ki fè yon bon travay, ki rekipere bato nan men gang yo, but nou pa aplodi konpòtman kote ke lapolis ap fè show off, men sa l fè, menm jan avèk gang yo, piske lapolis se yon enstitisyon, nou di sa, se pa yon moun, se yon enstitisyon. Nou sonje nou te pote enfòmasyon kote ke nèg yo te sezi yon kargezon, yon bato nan lanmè, lapolis fèk repran l nan men yo la. La se videyo kote ke lapolis ap eksplike kijan ke yo sezi yo pran l. Sa se videyo fè. Se bato a ke yo repran. Anfèt, sa vle di gen anpil bal ki pete. Sa vle di nan kad evènman sa a gen anpil bal ki pete, men èske nou panse ke lapolis pa ka antre nan menm mouvman avèk bandi lòske yo fè des opérations? Donk m panse ke nou pa genyen jisteman pou nou fè show off, men m panse se trè byen, piske yo ta fè konprann pandan lapolis t ap fè operasyon de sezi sa a, gen anpil gang ki tonbe. Men nou vle raple w tou nan kad bagay sa a, nèg yo te sezi, anfèt nèg yo te kidnape yon bon valè moun ki te gen de moun Biden, de moun sou bato sa yo. Men nou panse ke fòk nou ankouraje, chak fwa ke lapolis bay de vrè repons, m panse ke fòk nan sans sa, piske li klè ke pou tout sitwayen, nou pa kapab livre peyi a bay gang. Jodi a se dimanch, men fè n di w ke nèg yo gen lontan y ap frape e premyè legliz batis, ebyen yo frape l ankò, bandi ame yo kontinye e miltipliye aksyon yo nan kad sa yo rele m pa konnen revolisyon ki plonje kapital la nan yon veritab kawo. Kominote relijyez legliz pa t janm epare. Legliz, premyè legliz batis Pòtoprens, se sib endividi ame yo ki atake l a plizyè repriz e yo kontinye ankò. Se avèk anpil emosyon, tristès ke responsab legliz la enfòme atak dirèk bang ame kont legliz la jodi dimanch, anfen depi 24 mas yo kòmanse men yo pouswiv li jodi, yo pouswiv li pou 4 semèn sa a. Donk, aktyèlman legliz sa a depouye de tout ekipman ki gen rapò avèk sonorizasyon, pwojeksyon, enfòmatik, vantilasyon, mizik, elektwonik, se tout bagay nèt. E se degoutan, chokan imaj sa yo. Ok? Donk, depi deklanchman sa nou rele kowalisyon Viv Ansanm lan, kapital peyi Dayiti a ki plonje nan yon ensekirite san presedan kote pa gen anyen ki epanye, lopital, famasi, inivèsite, bibliyotèk, ti machann anfe alaverite. Donk tout moun k ap degaje yo, ti machann, pa gen anyen ki epanye nan yon vas mouvman de destriksyon konplèt de sa n genyen e Dieu merci gen kèlke zòn de pwovens ki kapab gen disfonksyonman men si yo te gen posiblite yo t ap kontinye kraze e se sa jisteman anpil moun anfèt anpil enfliyansè sou sosyal medya e kontinye ap vann jisteman kòm yon altènativ e de sa k ap pase nan peyi Dayiti. Men antretan, fò n di w ke e negosyasyon yo ap kontinye nan kad sa nou ta rele konsèy prezidansyèl la. Tout moun ap tann ke pou ke efektivman yo bay dans Le Moniteur de manière définitive mizanplas e estrikti sa ki laverite anpil sitwayen pa ka satisfè. Se pa sa ke anpil moun ta swete e pou ke w te genyen. Lideyalman se ke pou nou ta gen yon lòt, des jeunes, d'autres moun ke, des visages ke nou pa konn wè. Konprann byen? Ideyalman e sa l ta sipoze ye. Nou ta sipoze wè gen des vizaj ke nou pa konn wè nou sou sektè politik la. Se sa l ta sipoze ye. Men, nan moman ke nou ye la, e se sa moun konprann, gen ijans. Gon mouvman pa ka tann. Gon mouvman pa ka tann. Ayewopò fèmen, lopital fèmen, komisarya boule. Pa gen anyen. Donk gen yon mouvman mache prese ki sipoze gen la. Se li klè ke e si n ap gade estrikti moun ki nan konsèy e sa n ta rele konsèy prezidansyèl la, nou ta sipoze gen 2 nou ta sipoze gen ideyalman, nou byen di ideyalman, nou te swete nou menm nou gen 2 nouvèl vizaj, 2 aktè ke nou potko konn wè sou sèn politik la. Se sa l ta sipoze ye. Men la a, pa ka tann. Imedyatman fòk gon bagay ki, fòk gon bagay ki fèt nan moman an la a. Fòk gen yon bagay ki pou fèt e rapidman. Pase m ap pale avèk nou la lendi men li dimanch. Men ou gen dwa wè la e nèg yo ap prepare la. Ou gen dwa ouvri lendi la epi ou sa w tande a la epi atak san rete sa nèg yo ap fè pase chak kòmansman semèn yo di w ke yo vle atake. Boule kontinye boule toujou. Dayè yo lanse yo lanse yon mouvman leve kanpe pou kraze mezi sak sou pasaj yo. Se sa k gen la. E a kèl fen? Objektif la se arive jisteman enstale sa yo konsidere kòm lidè yo ki pa lòt moun ke tout moun konnen ki se Guy Philippe. Li klè ke yo menm gang yo tasitman, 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 dayè Guy Philippe te di yo, mesye leve kanpe. Ok. Donk, vwala guys, yon sitiyasyon e ase konplike e nou panse ke li vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan pou ke rapid rapid gen yon solisyon ki pran paske nou deja twò lontan ap patoje nan labou kote n ye la. Nou gentan plis ke yon mwa depi ke nan sitiyasyon sa. Donk vwala guys nou te pote update la, nap prepare jisteman kisa k pral tonbe pou semèn kap vin la.